kite travay sa a pou m al fè yon lòt. Men aswè a lakay mwen wi, se si e sèten. E nan menm nan mitan lannwit, m gen bagay pou fèt kanmenm. Ayiti ap byen batay. Non, men li menm li di se li k ap fè Ayiti bat. E l tèlman kwè nan sa, li di depi l pa bat 2-0 l ap touye tèt li. Apre sa li sòti nan men sa ke nou pa wè yo. W ap pale de Ginen yo? Les Guinéens et les rois. Men èske ou panse Ginen yo kapab akonpanye jwè nou yo pou nou pote viktwa? Wi, y ap akonpaye yo. E depi aswè m pral fè priyè sa a. M pral fè priyè sasèdotal sa a. Pou Ayisyen nou yo, yo jwe byen. E jij la ki te abitre premye match la pou fè koup di mond lan, ki te vle gagote koup di mond lan, monchè, al tann pa w. Ok, dakò. E l ap jwenn rekonpans li kanmenm. Mèsi. Le doyen Robert Etienne dit Bab, k ap travay dans la mairie de Ouanaminthe, asiste 2, k ap travay ansanm avèk premye majistra a, dezyèm manm, Hervé, avèk Jostide, Jostide Nou gen gwo pwòpte k ap fèt la wi. N ap bat pou n fè bèl pwòpte, pou pa sèlman pou match la, menm jan. Pou sa, pou nou fè bèl bagay. Mèsi bokou. Dakò. Ayiti ap bat 2 a 1. Meni. Ou bay skò wi. Anpil pwognostik. Ayiti ap bat 2 a 1. Non a de fason. E m kwè tou. Èvè Jan. Ayisyen yo tou gon grenn bagay pou nou swiv. Sa k sot pase avèk sa k pral pase a. Ou pap menm konprann non. Ou di Ayiti ap bat 2 a 1. Èske se pwofesi oubyen kwayans? M pa nan kwayans monchè. Se yon bagay m konnen klè. Ah, ok. Ou konprann non? Sa vle di m konnen Ayiti ap bat. E si nou pèsiste toujou, l ka plis toujou. Ou konprann non? Presyon an plis pou Brezilyen yo pase nou menm. Nan moman an presyon an plis pou Brezilyen yo, li plis pou tout gran peyi yo. Yo pa vle sa fèt. Jounen jodi a nou menm n ap rete tèt frèt. Si nou pèdi, wi l ap desevan. Men ou wè si nou genyen match la, se lè sa y ap panike e se sa k fè m vle nou genyen, nou vle nou genyen match la. E depi w wè n genyen match sa la, konnen koup la nan men nou rèd rèd. Mete l nan tarif 2 a 1. Si nou pèsiste l ka plis toujou. Pa di m se minimize w minimize advèsè a non, sa yon gwo ekip wi pral jwe. Man gad match non men. On jou menm, tout zanmi m, tout moun m konnen, m poko janm gad bagay sa. Pwofetize l ap pwofetize. Sèlman m wè Ayiti ap bat 2 a 1, sèl sa mwen m wè. Ou konprann? E bon bagay m konn gade. Ou konprann non. Kòman yo di w match Ayiti pèdi 1 0 a? Monchè, m p ap ba w manti men. Ayiti pèdi 1 0 a, nou pa pèdi match. Nou pa pèdi. Sof ke, ou konprann non, ou konnen bagay yo kòman ye. Sa vle di Ayisyen li menm, Ayisyen li menm, li toujou gon bagay li an li menm. Fò nou pran yon kou, anpi pou nou menm pou nou wè kisa nou pral fè. E sa k fè m konnen Ayiti ap bat la, ou konprann non men. Se sa k rive a menm ki fè m di Ayiti ap bat 2 a 1. Ou rete konfyan ke Ayiti ap bat Brezil 2 a 1. Yeah. Pou nou pat bat 2 a 1, fòk malè a pat rive. Ak plis motivasyon ki pral koz nou bat. Ak motivasyon kwa kèl jan ye a, ni mistik jan ye a, 2 a 1. E si nou pèsiste toujou, n ap bay plis gòl toujou. Brezil tou gon motivasyon. Li pral motive paske Ki erè k rive l? Se reyaksyon kèk moun kon jan nou motive, jan nou pare. Di m kòman w pare pou match demen an, di m ki kote w pral gade l, moun santi bon.